o non de kominote ayisyèn nan ki nan New York, dyaspora ayisyèn nan New York la, nou reyini, nou tout ki la a, se plizyè moun ki reyini sou, eben, nou reyini sou onbrèl Haitian Diaspora for Civic and Human Rights. Nou kanpe pou n bay yon repons, pou n bay yon replik, se jou dimanch, jou jedi 17 oktòb lan, padon, jedi 17 oktòb, sonje dat lan, jedi sa a k ap vini, devan konsila dominiken an, Ayisyen ki nan dyaspora e New York lan, nou deside bay yon repons. N ap fè yon gwo manifestasyon. Nou envite tout moun k ap gade la a, e gen plizyè lòt moun. Se nan yon miting nou soti la, miting nan fini epi nou deside fè pawoli a pase pou vin jwenn ou kote w ye a silvouplè, pou w ka wè kote w ka motive, chache yon tan, ba nou tan sa a pou Ayisyen yo. Epi vin manifeste avèk nou ankò yon fwa, se pa dimanch non, se jedi 17 oktòb devan konsila dominiken an. Bon, non pa m se Jean Claude Junior Orval e ankò yon lòt manm apa antyè Haitian Diaspora for Civic and Human Rights. Jan Valerio sot di l lan la, nou reyini paske nou bezwen ba yo yon replik. Nou bezwen fè mesye yo santi aftermath sa yo fè a. Se kòmsi se yon goudougoudou yo mete sou nou. E se politik k ap fèt, men nou menm nou gen replik pa nou. Jan w wè nou reyini la, tout moun la gen tandans diferan. Men nou gen yon sèl objektif, se Ayiti. Gen yon zanmi ki t ap pale, misye se yon jiris, li di konsa ke jodi a menm, fòk yo ta retire la Dominikani nan l'OEA. Fòk yo ta retire la Dominikani nan l'ONU. Paske bagay sa yo pa alamòd ankò. Se jenosid total kapital. Se yon bagay piman psikolojik. Moun sa yo pa t sipoze egziste ankenn kote, fò yo te mete yo an karantèn. Paske jan de pozisyon retwograd sa yo pa egziste nan mond modèn. An 2013, pou w ap, menm sitwayen fèt lakay ou, ou soti pou w ratibwaze yo, paske eleksyon pral rive an 2016, ou gon gwoup de moun, e m ap ba nou verite a, gon gwoup de moun, mesye yo pa vle al nan eleksyon, y ap retire sitwayènte yo. Fò n pa bliye sa. 3 milyon moun. Kat didantite fiskal mesye yo rive a tèm an 2013 la. Fò n konn bagay sa yo. So jodi a, nou menm, nou pral bay replik, non pa sèlman pou desizyon yo pran an, men pou yo pa janm fè sa ankò, paske 1937 pa 2013. Ayisyen nan dyaspora a deside pou n vanse devan devan nèt, randevou an kase 17 oktòb devan konsila dominiken an nan Manhattan, nou pral ba yo repons pa nou de fason pasifik. Bon, sou menm lanse a ke nou prale nan sans sa a, e Valerio ansanm avèk Vaval deja di tou, prèske pa gen anyen ankò pou di, pou Fred ta kontinye li menm. Ebyen, mwen menm Garry Dorlean, m ap jis fè konnen ke randevou an li pa lòt kote, se 15 01 Broadway nan devan konsila Repiblik Dominikèn, kote ke tout konsitwayen ayisyen ki konsène de sitiyasyon de jan ke l ap dewoule a, nou pral di non a fòm de jenosid sa yo, pa gen jenosid 1937 k ap repete, e answit Repiblik Dominikèn li menm, n ap konsidere ke antan ke frè, nou pa pral goumen avè yo. Se frè nou ke yo ye, nou tout s on sèl. Nou pral revandike dwa imen an, dwa sivik ke li sipoze a chak moun dwe genyen an. Nou pral revandike pou li, pou dwa sòl la kapab respekte. Kòman w pale avèk moun ki di ke pwoblèm sa se yon pwoblèm entènal li ye an Dominikani, li pa gen okenn rapò avèk Ayiti? Ebyen, gon seri de moun ki konprann li konsa paske e lwa jiridik peyi an rekonèt ke moun ki gen dwa di sòl oubyen si se moun yo adopte dwa di san, ebyen nan tan ke nou ye a jounen jodi an prèske dwa di san pa prèske dwa di san pa prèske respekte, pa adopte de referans atravè lemond. Lèzetazini Damerik an 1864 se menm lwa sa yo te genyen, lwa di san. Ebyen jounen jodi an se dwa di sòl k ap pwone atravè lemond, puiske sètensi. Nou rekonèt ke moun nan fèt andedan Repiblik Dominikèn. Sur ce, sur le plan juridique, yo rekonèt ke moun sa a ap pèdi dwa de sitwayènte sa ke l genyen an. Ebyen, nou menm nou konnen ke lè se yo pou yo jere l, men nou menm bò kote pa nou, antan ke sitwayen ayisyen konsène, nou rekonèt se devwa a nou menm, paske moun sa yo se resòtisan de pwòp nou menm ke yo ye, se sa ki fè ke nou kanpe pou nou revandike moman. Non pa m se Fred Pinard, e prezantatè de radyo e de televizyon. Mwen menm, sou menm kesyon ke w sot poze a, m t ap reponn, m t ap di se yon fo pwoblèm, paske si yo di se yon bagay entèn, moun sa yo, lè yo fin deklare yo, yo apatrid, kisa yo pral fè avè yo? Se yon bagay entèn, fò yo gen yon entansyon, yon kote yo pral depoze yo, paske yo pa sitwayen yo ankò. Se sa yo ta vle pwouve. Donk, si se sa yo ta vle pwouve, kote yo pral met moun sa yo? Non, men sa yo vle, moun ki di sa yo, sa yo reyèlman vle di, se ke Ameriken nwa Ozetazini yo te nan menm sitiyasyon sa a. So, sa yo te fè, yo te oblije goumen pou civil right yo. Jan w wè Martin Luther King, tout revolisyon ke yo te fè a jiskaske kounye a la, ke nou gen yon prezidan nwa Ozetazini. M byen kontan ke w di sa, se egzakteman sa n ap fè. N ap goumen 17 oktòb, nou pral kanpe pasifikman pou nou bay yon repons a desizyon ilegal pou nou ta di, men ki legal pou yo, paske yo lakay yo, yo gen dwa pran desizyon. Men, se yon kesyon de dwa imen ki an je, nou menm nou pral kanpe pou nou defann dwa imen. E nou konnen sa yo pa di tou wo a, yo di tou ba a, nou konnen se avè nou ke yo ye. Paske desizyon an li touche apeprè 90, 95 pousan nan popilasyon ke yo target la. Donk, sur ce, 17 oktòb, randevou klase, tout moun devan konsila dominiken an de 2 zè jiska 6 zè pou nou di non a desizyon rasis, rasyal e jenosid sa ke yo vle fè an 2013 la. Mèsi. E vwala. Ou menm k ap gade nou, kèlkeswa kote w ye, ebyen nou la Ozetazini. Ou menm tou kote w ap viv la, ou ka fè l tou. Jodi a se tou pa nou Ozetazini, le 17 oktòb. Nou panse kèlkeswa nan peyi ke w ap viv la, konsyan de yon Ayisyen, frè w k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou remake yon jèn etidyant, kòman lavi l pase. Nou wè tou dènyèman gen yon Ayisyen ki pa t ka peye kay li, nou wè yo kraze kay la sou li. Nou wè yo koupe bra nou tou. Ebyen se nou menm ki pou leve. Jodi a se nou menm patou pa nou nan Nouyòk, kèlkeswa kote w ap viv la, ann Ayiti, an Frans, o Kanada, Miami, m kwè w ap gade nou, ebyen degaje w tou pou defann koz Ayisyen parèy. Non pa m se Sylvestre René. Nou tout wè kounye a la jan e tout mesye ki pase avan nou yo e Vaval, Gary, tout moun fè listwa. Nou pa gen listwa, mwen m pa gen istwa pou m al fè ankò. Se jis randevou a 17 oktòb a 2 zè pou 6 zè a Manhattan epi vin sipòte. Vin sipòte. Pa gen istwa pou n fè ankò, pa gen pawòl anpil ankò. Men flyer a, men pankat la devan nou. 17 oktòb, no to genocide.